Jodi a m pral prezante nou kèlke sit entènèt kote ke nou kapab telechaje dè zimaj ke nou kapab itilize gratis, gratis a dè but ou a dè fen komèsyal. Anvan m prezante nou seri de sit entènèt sa yo kote ke nou kapab jwenn dè zimaj ki gratis, ke nou kapab itilize a but komèsyal. Pandan nou sou Bing nan, ban mwen tou montre nou ke, kite m tou di nou ke nou kapab tape imaj nou bezwen sou motè de rechèch. Pa egzanp, si nou bezwen dè zimaj de chyen, nou tape l sou yon motè de rechèch, swa Bing oubyen Google, epi nou ale nan image. Epi gen yon kote, swa nan Google oubyen nan Bing, ki ba nou posibilite pou nou filtre imaj yo pa lisans. Pa egzanp, lè nou klike sou lisans, nou gen tout, sa vle di tout tip dimaj, kit imaj lan te libre de dwa, kit imaj lan te pou vann. Donk la, li pral chache tout kote li jwenn imaj lan sou kèlkeswa sit entènèt lan pou li pwopoze w li. La, li pale de Creative Commons. Si toutfwa ou klike sou Creative Commons, li pral prezante w de zimaj ki sou lisans Creative Commons. Kisa sa vle di Creative Commons? Creative Commons se yon lisans ki pèmèt a otè imaj yo pou yo kapab egzèse dwa dotè yo, tout pandan ke yo otorize yon sètèn itilizasyon de imaj yo an. Lisans Creative Commons yo, 1, yo pa ba w dwa komèsyal sou imaj yo an, sa vle di ou pa gen dwa pou vann imaj yo an. 2, fòk ou site otè an, sa vle di fòk ou atribye patènite a imaj lan. Lè w pran imaj lan, fò w di ki kote w pran l oubyen pou kiyès imaj lan. Epi tou, yo pa ba w posibilite pou modifye imaj lan. Donk sa se tout yon ansanm de restriksyon ki genyen lè imaj lan li sou Creative Commons. Domèn piblik li menm, apre yon sèten tan lè otè an oubyen kreyatè an fin fè yon èv oubyen fotograf lan fin pran yon foto, gen yon sèten tan ki pase sou kreyasyon sa oubyen sou foto sa, ebyen foto sa oubyen èv sa li tonbe nan domèn piblik. Tan sa ke m ap pale nou an li varye an fonksyon de peyi kote w ye an. Pa egzanp, an Frans se 70 an. Apre 70 an, yon imaj oubyen yon kreyasyon ke w te fè, li tonbe nan domèn piblik. M kwè Kanada se 50 an. Bon, m pa sonje konbyen Bèljik ye, bon m pa konnen Ayiti li menm, kisa l ap regle. Brèf, selon kote w ye an, ebyen, apre yon sèten tan, si w te fin fè yon mizik, oubyen w te fin fè yon èv, ebyen apre yon sèten tan, èv sa li tonbe nan domèn piblik. Epi lòt bagay tou pou m presize nou tou, si toutfwa ou jwenn yon foto sou yon sit gouvènemantal, otomatikman èv sa li nan domèn piblik. Wikipedya tou, tout imaj ki sou Wikipedya, yo nan domèn piblik. Epi sa se lòt tip de filt ke ou kapab gade, pa egzanp, modifikasyon, pataje itilizasyon gratuit, pataje itilizasyon komèsyal gratwi, etsetera. Donk sa se yon premye posibilite. Swa w ale nan motè de rechèch, ou tape sa w bezwen an, epi w al filtre rechèch ou an pa lisans. Oubyen tou, ou kapab senpleman ajoute sou kote rechèch ou an, public domain. Vwala. La, li pral repètorye tout chyen, etan done ke nou te di nou bezwen des images de chien. Li pral repètorye tout imaj de chyen ki nan domèn piblik. Men enkonvenyan ki gen avèk tip de rechèch sa yo, se ke tout imaj ou jwenn yo pa pral fòseman vre nan domèn piblik. Sa ka rive ou jwenn yon imaj, li pa nan domèn piblik. Se sa ki genyen kòm enkonvenyan avèk pwosede sa ke mwen prezante nou an. Donk se poutèt sa m pral pwopoze nou kèlke sit kote ke nou kapab jwenn imaj yo gratis, ti cheri. san pwoblèm. Pa egzanp, nou genyen Unsplash. Unsplash, ki se ekri kòm sa. Ok? Unsplash. Se Unsplash, unsplash.com. Lè nou rive sou Unsplash, li ba w posibilite pou tape rechèch oubyen imaj ke w bezwen an. Si nou toujou konsidere des images de chiens. Donk, Unsplash, etan done ke se yon sit anglè, donk m konseye nou fè rechèch nou yo an anglè. Ok, la li pwopoze w plizyè imaj de chyen ki son toutes gratuites. Donk, tout imaj sa n ap gade la, yo tout, yo gratis, ti cheri. Ok. Pa egzanp, si nou klike nan youn nan imaj yo, li ba w posibilite, 1, pou bay imaj la yon ti like, yon ti afeksyon. 2, pou kolekte imaj lan, men pou kolekte imaj lan, fòk ou genyen yon kont sou Unsplash. Si w klike sou Collect, ok. Alò, mwen sa k fè l ban m posibilite sa, se paske mwen gen yon kont sou Unsplash, li di w w ap kreye koleksyon, ou bay koleksyon an non, yon deskripsyon. La, se si toutfwa w ap kite koleksyon lan prive, lè sa w ap koche sa. Men si w pa koche l, se ke koleksyon lan piblik e ke tout moun ki sou sit lan, anfèt ki vini sou Unsplash, yo kapab gade ki jan de imaj w ap kolekte. Donk la, se à vous de voir. E dènye bagay m ap di nou sou Unsplash, se ke ou kapab soumèt yon foto. Donk, si w gen yon foto ou twouve ki enteresan, ou kapab soumèt li a sit lan, kote ke lòt moun kapab byen pwofite de foto sa oubyen byen de kreyasyon sa. Lòt sit ke m ta renmen pwopoze nou se Pixabay. Pixabay. Ki se ekri kòm sa. Pixabay. Vwala. Se pixabay.com. Diferans Pixabay gen avèk Unsplash, Unsplash li menm li te senpleman pwopoze w des imaj ki totalman an JPEG. Ebyen, Pixabay li menm, non sèlman li pwopoze w des imaj JPEG, li pwopoze w tou des imaj vektoryèl, li pwopoze w des ilistrasyon, li pwopoze w des videyo. An nou pran Image vectors pa egzanp. Kote ke nou di nou ap kontinye chache des images de chiens. La, li pral chache des chiens, men ki se des images vectorielles, des chiens vectoriels. Donk se sa Pixabay genyen ki diferan de Unsplash. Vwala. Donk, kou ou rive sou sa ki enterese w lan, klike sou li. La, se vektè, se de vektè. Answit, ou klike sou Free Download pou kapab download imaj ou an e pwofite de li kòrèkteman. Lòt bagay m di nou tou, se ke Pixabay li ba nou posibilite pou nou download de videyo. La ou kapab tape ki jan de videyo ou bezwen. Pa egzanp, si n bezwen de videyo de chyen. M pa konn poukisa rechèch mwen yo toujou baze sur les chiens. Epi, si toutfwa w kite souri an, w ap wè imaj lan k ap jwe san ke w pa bezwen play li. Vwala. Vwala. Pa egzanp, si w di w bezwen videyo sa, ou klike sou li, epi ou fè. free download si toutfwa se videyo sa ou t ap chèche. Lòt sit entènèt ankò nou kapab jwenn de imaj gratis. Bon, fwa sa se de clip art, se Open Clip Art. Open Clip Art, li menm, se yon sit entènèt ki gen de vektè, de clip art e de ilistrasyon ki gratis. Si toutfwa ou bezwen de ilistrasyon oubyen de clip art ki gratis, ebyen ou kapab ale nan Clip Art Library, Open Clip Art, clipart-library.com. Epi la, ou chache clip art ki fè w plezi an, epi ou telechaje l. Donk, ce sont des images vectorielles. Lòt sit entènèt ankò, nou kapab jwenn des imaj ki gratis, se Negative Space. Negative Space. Negative Space. Vwala. Vwala. La, nou sou Negative Space. Sa li gen kòm patikilarite, se ke ou kapab deside ki koulè w ap priyorize nan rechèch ou an. Pa egzanp, si w ap chache des imaj ki gen dominans jòn, l ap pwopoze w yo. Vwala, tout ça ce sont des images à dominance jaune. Oubyen si se des imaj ki gen dominans wouj, li pwopoze w des images à dominance rouge. Vwala. Epi, ou klike sou imaj ki enterese w lan. Epi, la, ou di l w ap download li gratis ti cheri. Answit, gen plizyè lòt sit ke m p ap oblije prezante nou tout, m ap prezante nou 2 ou 3 ankò. Se Stock Snap. Stock Snap. Vwala. Stock Snap. Vwala. La ou kapab di l men ki kategori. Ok, ou kapab di l men ki kategori ou bezwen, biznis, plaj, moun, lanmou, tristès, girl, nati, flè, manje. An nou ale sou manje an. Vwala. Donk, ce sont des images de nourriture gratis ti cheri. Donk, si w klike sou li, l ap ba w dimansyon l. Ok. Donk, dimansyon se sa nou rele definisyon imaj lan. Sa se otè imaj lan. Sa se lajè imaj la. Donk, dimansyon an li eksprime an piksèl. Donk, la a ap pale de definisyon imaj la. E la se tay imaj la. Epi, si toutfwa imaj la enterese w, ou klike sou Free Download. Bon, pou nou fini long lis sa, m ap sèlman pale nou de Bensound pou n kapab fini nèt nèt avèk sa. E fò m di nou gen anpil lòt sit ankò, paske si m ta pran site de sit kote ke nou kapab jwenn de imaj gratis, m kwè m p ap janm fini. Donk, Bensound, pa egzanp, se yon sit entènèt kote ke ou kapab jwenn de mizik gratis, ti cheri. Pa egzanp, sa se yon mizik. Vwala. Epi, si mizik la enterese w, ou klike sou download. Vwala. Men, sa m sot ap di nou talè an, lè m t ap pale de lisans Creative Commons la. Nou wè, sa li gratis sètènman. Men, otè mizik sa li mande fòk ou ba l patènite an. Pa egzanp, si w pran mizik sa pou fè yon videyo, pou al mete sou YouTube oubyen sou Instagram oubyen sou nenpòt kisa, ebyen fòk ou di son sa ki nan videyo m nan, ebyen men kote m te pran l. M te pran l sou www.bensound.com. Donk se sa yo rele patènite an. Donk fòk ou atribye patènite an avèk li. Donk se vre yo ba w mizik lan gratis, men piske se yon mizik ki sou Creative Commons, ebyen yo mande w fòk ou atribye patènite a mizik lan. Donk pou m fini nèt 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 nèt, jan m te pwomèt nou an, m ap ba nou yon ti bonis. Bonus lan si tout fwa nou gen yon fichye ke nou bezwen konprese, ebyen nou mèt ale sou Handbrake. M mal pwononse l, Handbrake. Ok. Handbrake se yon konpresè de fichye. Vwala. Si tout fwa pa egzanp nou gen yon videyo nou estime ki twò lou e ke nou bezwen konprese, ebyen Handbrake kapab byen fè lafè.